Ah, telefòn k ap sone la, Madan Gérard wi. Alo, Madan Gérard, kòman w ye? Bòn ane wi. Ou rele m pou di m bòn ane pitit. Ou konn Ayiti m ap viv, Ayiti gen bòn ane sè m. Bòn nan te kite ane a nan men Ayiti. Bòn nan te met kò l deyò cheri. Manch valiz bòn nan kase pitit. Oh, pitit Ayiti se yon strès chak jou. Bon yèswa m anvi al bal yon pololop nan lari a pitit m pa kapab. Menm de gidon m anvi lage nan lari a pitit m pa kapab. Se met kò w yon kote pitit, fèmen pòt lakay ou pitit. Kote m ka gen bòn ane la menm pitit? E kote w ye ak gen bòn ane pitit? M pa gen bòn ane pitit, m gen yon strès kotidyen pitit. Lè fi sa kenbe m pitit, menm fèy, menm ti fèy lè w konnen pitit pran tranble. Anben katouch agoch adwat pitit m nan bòn ane pitit, m pa nan bòn ane pitit. Oh oh. Oh Jacqueline, Jacqueline al wè e fanmi l yo pitit, marenn parenn yo pou yo ba l kado pitit, m ap tann yo, yo gen pou yo plen la kado. Anben men m kontan apèl la wi, bòn ane ou menm tou. Nouvo ane, nouvo lang, fò m on bon moun ane 2022 a wi, m pap ka ret konsa. Manman! Jacqueline ou vini? Men sa marenn mwen ban m ba ou wi. Ban mwen non pitit. Oh, e sa pako menm voye ban mwen? Ou bo tout moun? Wi. Kisa parenn ou ba ou kòm etrèn pitit? Vin pale avè m. Oh, parenn mwen pa ban m kòb non. Oh! Ala mouche kou rèd Letènèl dèzame. Li pa ba w anyen? Li pa ban mwen. M voye w al bo gad yon bèl ti mayo m fè w met sou ou jodi a la pou w al bo mouche a. Vakabon pa ba w anyen? Yo gen rezon di nèg Okap avèk nèg Okap la. Oh! Ki jan de zen sa mezanmi? Nèg Okap pa konsa vre non. M pa konn kot mouche sa sòti. Oh! Li pa ba w kado pitit. Non, anyen. M pap janm bay jan de malandren sa yo batize pitit pou mwen ankò. Oh! E marenn ou pitit ban m nouvèl, sa l ba ou? Marenn mwen, marenn mwen ban 5 dola. Oh! 5 dola? Marenn ou wè w gen kwi nan men w ap mande pitit. Ah, m ta fout Gèda 3 kalòt mwen menm. Pou l pa janm pèmèt mwen ranse avèk pitit mwen. M fè w favè m ba w pitit mwen batize pou mwen. Kareman le pi gwo premye janvye w al lage 5 dola nan men pitit mwen. Wi 5 dola l ban mwen. Kounye a tout moun pral mache bay pitit mwen 5 dola. Oh, m twouve Gèda trè santi w. E mwen menm sa k fè m pa janm fè, m pa janm pran pitit mwen, m al bay malerèz batize l. Si m konn fi sa e te yon malerèz pi riyèl li te, m pa t ap fout li batize w. M fè w onè mezanmi gran pitit mwen Jacqueline m ba w batize w al lage 5 dola nan men l oh oh gwo premye janvye w konnen fèt timoun sa pitit la pral fè a 5 dola letènèl anben Jacqueline pitit ou te bo tout moun ou si w bo tout moun. Wi m te bo tout moun lakay yo a nèt tout moun nèt. Anben Jacqueline pase al nan chanm ou non pitit. Anben m ale nan chanm nan. Oh oh gad de tenten pou m tonbe ala de salmanaza ala fi a pèmèt mezanmi gwo premye janvye ap gentan pase epi apa yon retay gato l voye ban mwen m pral lage sa nan poubèl lapolis salòp sal la l fè bèl rèv cheri domaj li pa asiste tiraj fò m lage gade bagay la plen tou anba l wè kay fi sa plen rat plen bèt k ap manje bagay epi l ap voye bagay ba madan jak m pral nan poubèl la pou li.